Wenson Duméus, Emmanuel ainsi connu, Goliath, Duckens Duméus, Kobe Duméus, frè yo ye, Silten Julien, Rigaud Julien, Werner alyas Volvo, Carole Exantus madan Werner, li ret Lyankou, li se moun Diplan, nan Senmak. Servius Elan Papada, se misye k konseye nèg yo. Kalanri Elan, misye rele Ti Kalanri. Yvinson Yves, Frantz Michel, aktyèlman misye Moro nan Lyankou. L ap vann bèf pou nèg yo, dakò? Nan mache dezam. Gary Germain, Maguerre Laguerre, Fritz Son Fasival. Misye gen yon non ki rele Kòk Mòl. Gen Willem, gen Jude Agathe Ti Rasta. Misye se gwo pòtray nèg Ponzayis. Nason Théodule, Montina. Tande wi Montina. Nason Théodule, Nayila, li se chofè nèg yo. Genyen Medy Sena, Yatou ainsi connu. Genyen Pedro. Genyen Dieutel Barthelmy. Genyen David Artiste. Nèg Odma. Misye se mizisyen. Michelet Blackberry. Eloine Louis Jeune. Misye se moun Moro, Lyankou. Li se chofè medam yo. Genyen Makeli, Eddy, genyen Ti Kamèl, Wilson, Lazer Elan, Dwed Mackenzie, genyen Dwed Lò Ti Grimo, genyen Sajin Belfort, genyen Richeline Jacques, genyen Iberman Tello, genyen Robenson Chi Silme, sa se vòlè nan Savyen. Genyen Dewa 6 16, sa se non vanyan. Genyen Obènik Mene, genyen Malolo, Fritznel Mentor, Benito Mentor, Fegens Fadael, genyen Dad, frè Lama ki nan prizon Senmak, gen Rosette Exantus, madan Dad, Olex Saint-Elia, alyas Fòlan, nèg k ap fè videyo lè y ap rache moun, Fòlan, genyen Ti Blan, ainsi connu, gen Roro, madan Odma, genyen Vladimir David, genyen Evanoa alyas Boya, genyen Venex Cyrus Roro, tande byen, vòlè, genyen Claudine Mentor, genyen Claudy Emile, genyen Ti Kale, Muller Malvoisin, Horace Dorméus, Nenel Noreston, Dieulhomme Adrien, ki se frè Muller, Blanc Elan, Patrick Elan, Willo Fadael, Wilfrance alyas Mawozo, gen Ti Manba, gen Bertho Ponzaius, genyen Rolanda, gen Olès Pierre, yo anpil medam mesye, anpil, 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 donk mwen menm pa ka fin site yo, sa se gwoup gang nèg ki nan Savyen. 114 fanm ak gason ki nan baz Odma. Men menm, lis sa a, lis sa a, nèg sa yo kote yo ye? W ap jwenn yo nan Lanbè, yo nan Savyen, yo nan Pontanbou, yo nan Fleranso, yo nan Vèrèt, yo Vila, yo tout kote gaye kò yo anndan Ti Rivyè Latibonit. Dakò? Yo nan Ti Rivyè Latibonit. Nèg sa yo, yo nan baz Odma anndan Ti Rivyè Latibonit. Bon, mwen, tande. Mwen, wè, zanmi m, zanmi m, ou wè sa m di w la yo? Ke lapolis al mennen bon ankèt, si l pa gen non nèg yo pa egzanp, rele m m ap bay non nèg yo. Si lapolis pa konn non nèg yo, rele m. Dayè, gen anpil ladan yo, mwen konn kot manman yo rete. Mwen konn kot madanm yo rete, mwen konnen kote yo benyen, mwen konnen kote yo manje, mwen konnen kote y al nan mache. Mwen konnen ki kote yo pase y al nan mache. Si lapolis bezwen arete nèg sa yo, arete madanm yo pou vòlè, vin kote m. Vin kote m, m ap ba ou tout pakou yo. E moun sa yo gen chofè espesyal. Yo pa pran tout motosiklèt. Yo gen chofè espesyal k al pran yo kote yo ye a, epi al depoze yo nan mache a, pran nan mache a vin lakay. Men peyi a, se yon peyi ki fini, medam, mesye. Peyi a fini, hein? Sa w panse? Peyi a fini! Men peyi a wi. Epi kounye a, w ap di m konsa, o non, Arly pa ka al jwe pou Krisla, men l ka al jwe pou Michel Martelly. O non, Arly pa ka al jwe pou Krisla, men l ka al jwe pou Jovenel Moïse. Kòman sa? Bon, se menm vòlè yo tou, se menm yo menm nan. Menm yo menm nan. Se yo ki fè faktori ki pwodwi Krisla. Se yo ki fè faktori ki pwodwi Ti Lapli. Se yo ki fè faktori ki jisteman fè Babekyou. Epi ou panse m ap di w oh non Arly Larivière pa al jwe pou Krisla paske Krisla se yon chèf gang men w ka al jwe pou Martine Moïse. Mesye! Banm banm nouvèl Dorval kòman l ye? Hein non li ka al jwe pou Fednel Monchery. Fednel Monchery banm nouvèl Dorval kòman l ye? Ou wè moun Lasalin yo pou mwen? Dakò? Donk peyi a li fini sur le plan structurel, sur le plan politique, sur le plan sécuritaire, sur le plan moral, sur le plan environnemental. Peyi a fini. Peyi a fini. Paske mwen menm, ou konn sa m ap veye la a? Lè m ap pale de Babekyou chèf gang, oubyen Krisla, sa fè m mal wi. Lè m pale de Mikanò, de Sonsonn, de chyen mechan, sa fè m mal. Ou konn poukisa? Li fè m mal paske moun sa yo sot nan menm klas avè m. Krisla pa yon nèg ki sòt. Krisla konn li. Sa vle di li t al lekòl. Si l t al lekòl, sè si ke manman l te konn pote chay nan tèt li menm jan a manman m. Lè manman m sot nan mache nan nwit, dèfwa 8 è, 9 è, li pral kwit on ti diri blan, ou konprann, nèg Latibonit, avèk berejèn. M konn fin manje manje a, nan demen m ap mande manman m, yo t ap fè manje kot manje a. E poutan, m manje manje a, m manje ti diri a wi, avèk berejèn nan, avèk dòmi nan zye. Sa vle di ke Krisla fè l tou. Sa vle di ke nou tout, nou pase efektivman. Nou pase efektivman, donk, sa se menm mizè a. Lè Morvan ap denonse, pa egzanp, Krisla, li pa rayi Krisla. Okontrè, mwen panse Morvan renmen Krisla. M panse ke Morvan renmen Babekyou. Paske pale de li se pèmèt ke l te ka chanje. Dakò? Nou sot nan menm klas. Morvan pa rayi Krisla. Li renmen Krisla. Morvan, Krisla, mwen menm, nou sot nan menm klas.